Bonswa, se Gazman Pierre e Gazman Couleur. E aswè a la, e mwen vle fè yon ti pale avèk tout fanatik e Gazman, tout moun ki renmen Gazman, e fanatik Disip. E gon dosye e ki t ap sikile, e bon, m kapab di depi kèk semèn, sa kapab gen yon mwa la menm, ke mwen menm mwen te chwazi fè silans, e se pa t konsantman pa m sèlman, di kote de manadjè m, epi legal assistant ke m genyen tou, yo te di Gazman, e se yon dosye ki yon ti jan sansib, rete fè silans, ke team legal mwen e t ap mennen envestigasyon. Bon, aprè yon mwa, kèlke jou, jodi a m deside pale, m deside pale avèk moun ki konn Gazman, fanatik Gazman, moun ki renmen Gazman. M twouve istwa ki te sòti de Gazman avèk Junior Jean Baptiste, e yon jèn 17 an, e ki pa gen manman, paix à son âme, a manman misye, e ki te di ke Gazman se papa l. Mwen menm, m konnen sa trè byen ke depi lè rimè sa te sòti, m te deja rejte l, paske m konn ki moun mwen ye. E m toujou di sa, mwen m se moun, menm sa m fè, m pa pè l. Ale wè pou m ta pè sa m pa fè. So, mwen menm, si Junior te pitit mwen, se t ap yon onè. Ou konprann? Paske mwen menm, tout moun ki konn Gazman, pitit pa m, mwen toujou okipe yo. Ale wè. E m okipe sa k pa pou mwen menm. M okipe timoun ke m pa menm konnen, ale wè pou yon pitit ta pitit mwen pou m ta rejte l. So, se yon bagay ki fè anpil domaj o nivo biznis mwen, ki afekte biznis mwen anpil. E se yon bagay ki deranje, ki afekte e moun ki konn Gazman, ki konn ki moun ke mwen ye. Gen anpil moun ki renmen moun mwen ye a, Gazman Pierre, pa menm Gazman Couleur. E m panse ke nouvèl sa fè yo mal. Paske imagine toi, hein, e pou tande ke yon nèg tankou mwen menm ki chante yon pakèt mizik sosyal, e k ap preche lanmou, e ki pa vle divizyon, k ap ankouraje fanmi pou ret ansanm, bòpè pa papa, epi pou mwen menm pou m ta gen yon pitit pou m rejte l. Epi pou moun ki konn Gazman, epi pou ap gade, tande ke Gazman, aprè yon bal, al pran yon fi, kouche ansanm avèk li san kapòt. Moun ki konnen m pa moun sa. Mizisyen ki pase de dizan ansanm avèk mwen. M gen 20 an depi m pral an toune an Ayiti, de Nu Look, e Disip, konnen trè byen ke Gazman pa janm nan mouvman sa, paske m se yon moun ki responsab. Kòm yon chantè, mwen se yon kaptenn, mwen se yon chofè, mwen se yon pilòt. Sa ki vle di, m gon responsablite lè m rive an Ayiti, lè wikenn, gon konpòtman pou m gen, gon rezèv pou m fè, paske se enèji m ap degaje chak lè m al chante. Sa ki vle di, afè fanm nan, tout moun ki pase nan djaz avè m, yo konnen Gazman pa moun sa, e se yon nèg ki toujou asime responsablite l. So pou n rive la, nan kesyon Junior a, e m di misye mèsi paske valè atis ki genyen, se Gazman misye chwazi pou ta papa l. Pa gen pwoblèm ditou. Tès la fèt, li konfime. Nou pral jwenn rezilta a talè, nou pral bay rezilta a talè. M te deja di l kit misye, m te deja konnen misye pa t pitit mwen. Men sa pa t ap janm anpeche ke mwen menm ke m ede Junior, paske se yon ti jèn, paske si misye chwazi m kòm papa l, se yon kado lesyèl voye, paske m pa konn kisa misye ka ye demen. M ta swete misye ta vle, e si l chwazi m paske l ta vle yon ti Gazman, li ta vle pran relèv la. Konprann? So, e sitou manman misye pa la, kote manman misye a, kòm m ap di l, repoze an pè, so, pitit li t ap nan men m. Konprann? Oubyen l t ap nan men m. Men, nou vin rive yon kote, se yon dosye ki pran yon aspè legal. So, mwen gen asistan, mwen gen a legal team k ap travay ansanm avè m, so li pa vin depann de Gazman sèlman. So, m panse, jounen jodi a la, ADN nan fèt, e li negatif, 0% chans ke Gazman pa papa Junior Jean Baptiste. E Junior Jean Baptiste pa pitit Gazzman Pierre. E se sa ke tout moun te vle konnen. E m panse ke nou pral m di l, e se sa l ye. E ekip Disip la, ekip management mwen, e manager m, e pral ba nou prèv la, e n ap wè li sou sit Disip la. Epi, nou kapab wè l klè, paske tout enfòmasyon yo sou li, kote l fèt, e moun ki siyen l. M panse ke nan peyi legal sa, kòm yon nèg k ap viv nan peyi sa depi lè m timoun, nan peyi sa, plis ke 3 dekad, ou konprann, so, m konn sa ki lalwa, gen bagay ke m pa ta ka pran chans pou m ta al fè yon bagay ki ilegal nan yon gwo dosye konsa. So, m panse ke, tankou m t ap pale avèk manager mwen, w ap gade anpil moun medya sou dosye sa, yo oryante piblik la vè negativite. Men pa janm gen moun ki te janm eseye kontakte ni manager m, ni mwen menm sou dosye a. But that's okay. Men jounen jodi a, tout moun ki te fè l avèk yon espri de malfezans pou deranje Disip, e li deranje nou. Men nou p ap bese lèbra paske se moun sa a mwen ye, e se moun sa a manager a ye, se konsa nou ye, nou se Disip Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. So, avan m ale, fò m di nou byen, Junior Jean Baptiste pa pitit mwen. E m te deja konn sa. Si se te pou mwen menm Gazzman, m pa t ap janm fè DNA test lan. Men, kòm pou fanmi m avèk biznis mwen ki se Disip, management Disip, te yon obligasyon ke pou m te fè DNA test la. Rezilta a sòti ke zewo negatif, pa gen anyen ke Junior se pitit Gazzman. So, medya, moun k ap fè difamasyon, k ap oryante moun vè negativite, sispann sal imaj Disip ki se biznis mwen e ki afekte avèk mwen menm Gazzman. So, m ap mande nou sispann kanpe sou afè bagay sal imaj Disip ansanm avèk Gazzman Couleur. Mèsi. M ap salye Doktè Jean Monestime, di misye yon gwo mèsi.